Bonswa, byen maten. Kòman w ye? Oh. Depi lè w ap vini la, m pran konnen ou vini, m ap gade w, m vrèman apresye. Apresye m nan ki sans? Se yon bèl bote tankou w, tout gason ta anvi posede w. Ou menm la, ou se yon gason? Kòman sa cheri? Men, ou wè, èske m manke yon bagay? Santi fò. Cheri, mwen santi fò a? Monchè, a gen lè blag w ap fè? Monchè. Ou pa konn vin santi Bon, m pa santi fò. Si m, wè, si m te santi fò, m t ap pran sant mwen. Bon, m pa santi fò. Pa gen zanmi ki konn di w twò lèd, ou sal, ou santi fò. Pa gen zanmi ki di w sa ou menm. Wi, ok, mèsi cheri. Fò mago. Ou wè ti dam sa a? Li rele Cassandra, m gentan kraze manzè menn. Tankou ou menm wi, kraze w ap mache kraze nan peyi a. Mwen m pa jwe non menn. Veye bouyay menn, paske peyi a gen maladi ladann menn. Ou wè gon lòt ti dam nan ankò menn. Wè ti dam sa a, li rele Vanessa. Pi bon e manti w ap ban m la apa? Manti? Kòman manti m ap ba ou a? Ou serye? M gen tout prèv yo la wi menn. Se pandan se tan w ap pale konsa menn. Ban m rele naj lan paske ou konnen m gon bagay m ap ba li, fòk li ka vin la pou l vin chache l paske m p ap desann lakay li. Sa w panse? Enben, ba l yon apèl pou wè. Ok. Alo? Kòman w ye? Dakò, sa w fè la? Ok, silvouplè, w ka rive kote m nan koridò bò kote nou te rankontre lòt jou a. Dakò, m ap ret tann wi, fè rapid. Ok. Yo, pandan se tan w ap pale la men. Ou konn mwen vre, ti malfektè zòn nan. Sa toujou ap bat mouda l la. Mesye. Yo, sa k pase kolòn? Ah, sa nou gen la mesye? Monchè, m sèten de Rive n ap pale la men. Ah, kisa w ap fè diskisyon? Ti malfektè zòn wi men. Misye toujou ap bay pwoblèm wi men. Mesye, depi ka nan plas la tou, pa di nèg la malfektè. Bon, si nèg la malfektè fò yo devwale l wi, bagay sa m pran avè w la. Paske nèg la, si nèg la pa bon, nou sipoze di nèg la pa bon. Kon jou nou n ap konnen, m di nou bay vag nou. Kòman tu as? Li te konn kijan m fèt? Li te konn kijan m fèt? Mesye, ki diskisyon n ap fè la? Ki diskisyon n ap fè la? Diskisyon de malfektè a, misye pa sipoze ret nan zòn nan. Bon mwen, m p ap ba w manti, jou mwen egale l premye nèg m ap eseye l sou li misye. Mwen menm nèg la, mwen m pa nan bagay sa. Ay misye pa bon men. Pandan se tan w ap pran pou li ak pou di w si l pa fè travay pou ou deja. Se ou pral konnen. Misye ka nan malfektè a. An palan de sa mesye, m sot wè yon ti fanm k ap koute la misye bay vre. Ti fanm? Ki kote? Anba a la. Ou pa gen foto l, ou pa egzanp, ou pa ka detaye l ba nou? Ou konnen m pa gen foto l. Ou pa ba l avè l? Kijan manman l rele? Manzè rele Nezland. Oh, Nerline. Ah, Nezland bon, sa manman l di. Manman, oh. Pitit la ki rele Nerline. Nerline lave zòt monchè. Ou gen dwa pa konn non l byen monchè. W ap fè vre. E pa de jwe ki te bò nou an. Nerline menm. Ou konnen depi se yon pawòl yo ba w bay, fò w gentan kraze. Ay misye kraze l ap fè kraze. Ou wè l gen vè maladi nan mouda l la. Men ou pa wè misye ap chèch? L ap chèch vre. Mwen wè l kite lòt semèn nan. Depi m konnen li gen maladi kat li gen bèt la. Tou pa mache avè l. Li gen bèt la. Tou pa mache avè l. Li gen bèt la. Mesye, fò m ta wè l. Se ki t ap pale konsa menm. Bon moun k ap vin kote m la kò l vin la mesye kò l. Se djòl kaka nan nou pa pale konsa. M pa nan rans mesye. Pandan nou 3 la n ap trip nou ka di koze. Men depi l la, e tire m tankou yon wa. Men si l bèl tou. Bèl nan kisa? Bèl nan kisa frè? Non, pa bezwen. Non, tout, men, tout blag, pa fè blag sa frè. Oh. Pwason, sa ki sa fè la? Yo, Oh, non, non, ou pa ka di a madanm nèg la menm. Ou pa ka di a Ok, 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 ok. Pou zanmi an pa gate, depi madanm nèg la vini, nou chak ap ba l sekirite. E m gentan di w sa deja, eh. Pa gen pwoblèm. Men kot fanm nan? L ap vini frè, kè w twò cho, oh. Fò m ta wè l avan. Fò w ta wè l. Yo fò poze w antre apa. Ebyen ok, n ap tann, n ap tann. Bonswa. Bon, bonswa cheri. Kòman w ye? Anfòm. Ok. Men sa w gen ou pran tan konsa? M t ap pale. Demwazèl konfyans. Yon zanmi ki de jan de zanmi? M konnen m di w m pa ba w pale a moun nan zòn nan. Mesye, nan m ap pale, fon ti avanse. Wi patwon. Ebyen, n ap desann n ap ba nou. Pa gen pwoblèm, non, n ap pale. Dakò. Ya. A ki de yon zanmi, m konnen m di w pa pale ak moun nan zòn nan. Sof de fanmi. Ou fè te de Wave G. Wave G? Ey! Ou rive twò lwen, kisa w di l konsa? M pa di l anyen grav non, m te jis ap pale. Si sa rive la, e akoz de ou tou. Men, renmen an rive twò lwen, oh. Se akoz de ou menm. Ou malfektè misye wi. Misye pa manyen anyen frèt nan zòn nan non. M pap ba w manti, wè si wè w te pale lèd a misye, m t ap fè tout mwayen posib chache wè misye pou m mande l padon. Apre sa, m ap pèdi w. Paske misye e malfektè zòn nan misye ye wi. Ki kote w te rankontre avè l? M te wè l t ap desann anba isi. Eben oke, wè m ap esplike w kay li. Wè ti korido kote machann pate a rete a? Fè avanse. Wè kay ou wè ki pi lèd nan zòn nan? Nan riyèl la, ou mèt mande la pou misye w ap jwenn misye. Wè, fè tout mwayen posib pou wè misye jodi a menm. Paske si w kite misye dòmi avèk bagay sa sou kè l, m pap ba w manti, m tou deja pèdi. Eben oke, ou pap ka al avè m? Al, mwen menm? Non, sa pa ladann. Fè liy nan. Mwen menm pa ladann. Oh! E mennaj mwen ti dam nan, e si l gon bagay mal ki rive l? E si l sot lakay li, se kote m l ap vini? Si gon bagay mal ki rive l, y ap panse mwen t fè l. Tout ide a la e swiv li. E! Baby! Ret tann mwen. Ann ale, wè a kondisyon, pran devan. Sa vle di nou pa ka mache ansanm? Non, nou pa p rive ansanm. Paske si misye. Kondisyon, wè, w ap devan, mwen menm m ap dèyè. Ki, si toutfwa misye ta fè yon aksyon, pou m ka gentan parèt sou misye. Yon fason ke si l wè nou de a pou l pa kouri. Paske ou pral mande l padon paske m pa t fè koz. M pale? Dakò, ou mèt mache. Mache. Mache rapid non. Oh oh! Manzè sa tèlman frekan mesye, gade jan pye maten ap vin santi fò men depi m pa pran sant mwen menm. Kòm ou tande granmoun nan di, depi moun nan santi fò, l ap pran sant li. Epi mwen menm sant mwen m pa pran. Demwazèl la frekan anpil, mwen m ap fè manzè vin mande m padon menm. Men misye, li te pale w, degaje w mande l padon. E sa t nan men l la? Jenòm, m mande w eskiz pou sa m te fè w la wi. Kote w konnen m demwazèl? Non, m te kwaze avè w avan. Sa w di m lan la? E pa mwen, gade pa mwen w te wè a. Ou menm, ou menm. Mwen menm ou te wè a? Ou menm. E pa mwen menm. Chèche yon moun ou te wè a. Sa vle di w p ap ka eskize m? Nou menm jèn fi de nos jours, m ap fè nou aprann respekte moun. Mache a pousib la.